Moun k ap rele pou kat yo, kite m fè yon ti pale avèk Fefe Elektwonik. Sinon, nou kanpe kat la. Ann ale, ou di m ke ou bay ki sèvis nan vil la? Alò, sèvis ke nou bay, se ke nou mete swim sou telefòn, nou vann bon jan telefòn tou, kat memwa, jump, pòch, radyo, e speaker Bluetooth, kas Bluetooth. E ot sèvis ke nou bay ankò, se ke nou disponib pou popilasyon an, pou sèvi yo. Nan sa ki gen rapò ansanm avèk e fè paspò, nou fè paspò tou. Fè paspò, sèvis sa yo fèk disponib la, nou mete plis estrateji. Ou fè pou Matichon? Ou fè, ou mèt avanse, yo. Èske ou fè pou Matichon? Paske se pa Matichon. Granmoun nan fè paspò Matisan. Ok, pou ale. Ou konn ki pwoblèm mwen gen avèk ekip mwen an? Si m ap pale, yo ret tann mwen pou yo pale. Eh, oh, men mezanmi, pa di sa. Men non, fòk mwen di l. Jasmine konn sa, pou kòman m ye deja. Wi, nou pa pale, nou pa pale. Ok, ou di ou fè paspò e ou mete viza tou? Non, non, viza pa ladan. Nou fè paspò sèlman. Ou pa met viza yo, mwen. Non. Ok. Jasmine, la pa fè viza. Konbyen kòb yon moun ka mete? Ou pa fè ak de nesans? E fè paspò jeneralman 3500 dola, ki egal a 17500 goud. Talè, èske menm si moun nan gen pyès oubyen pa gen anyen, n ap tou mete timoun nan? 17500 goud, kwakseswa rezon, 17500. Dayè, lè n fè paspò, nou pa fè paspò pou mwa, ki dosye mwa, 3 mwa, 3 semèn, nou pa fè paspò. 3 jou, 5 jou, semèn. Pa gen pwoblèm, m pral ba w de paspò. Fefe, m poko gen batistè, èske w ap fè, èske w ap fè pou mwen? Fefe, m poko gen batistè, èske w ap fè l pou mwen? Jasmine, ou anlè, ou anlè, Jasmine, ou anlè. Non, Jasmine pa anlè. Jasmine ap sou son boutèy. Jasmine sou wot tansyon, wot tansyon. Kisa k 17500 goud la? Kòman? Kisa k 17500 goud la? 17500 goud. Paspò, Jasmine, paspò. Non, non, an dola ayisyen pou di. 3500 dola. Mezanmi, moun apèl yo fon ti tann, fon ti tann. Wè, sèlman apèl k ap moute la. Nou gon PDG serye nan kay la, donk fò n ba l tan pou l pale. E non, nou gen yon moun ki ap fete, aswè a ki ap fete, e nou pral fon ti pale avèk li, ki ap fete menm lè avèk Idan San Fwontyè, m panse sa bèl. Wè moun sa fèt yon moun. Li pot gato Nou di l bòn fèt, wi. Li pot gato. Èske l pot gato? Èske l pot gato pou nou? Mwen fò l ta pot gato pou fete avè l. Nou pa gen fwontyè. Ok, e Fidel ann ale, e ki sèvis ou bay ankò? Bon, nou panse la, nou dekode telefòn tou. Dekode telefòn. Li te gen kòd? Èske l mare? Gen pwoblèm dèfwa lè w jwenn yon moun ki di l ka ranje telefòn pou ou, li vini. Men Fefe Elektwonik ou pa gen de sa, li mare nan lokal Fefe Elektwonik lan. Anfas santral Okemis la. M panse ou p ap regrèt la. Mwen se mwen gwo la. Si w al ou pa jwenn bon sèvis, mwen vin kraze l. Kòrèk, kòrèk. Men fòk mwen di w ke si w gen bezwen gen bon anglè a sou ou, koute granmoun. Fokis li ye, fokis. Capon Richardson nan kay la. Gen moun ki ap fete, nou va fè yon ti pale avèk li, Dominiken ki kenbe la. Île sans frontières, Île sans frontières. Bon, jeneralman, ou konnen depi nou la, gen bagay, gen bagay. Nou pote 10 kat pou popilasyon an la. E ou branche, se ke ou fè kat. Sa fè 30. E fwa sa apresi gen kesyon. Granmoun nan genlè gen de kesyon. Gen kesyon. Kounye a, m ap mande sou ki prezidan w te fè l. Sou prezidan Jovenel Moïse. Nou gen 12 moun pou bay kat la ankò. 12 moun ka bay kat, nou va fè plas pou, ann fè plas avèk demwazèl k ap fete jodi a, nou va fè plas avèk yo. Une bonne nouvelle. Kòman? Une bonne nouvelle. Ok. C'est une bonne nouvelle. Ah ouais, et très bientôt, Plezi Mwen Auto École ap antre la, paske se misye te bliye, donk m deja envite l. Trè byento, misye nan konplèks Valdea la. Èske se Bon Berger? Èske Bon Berger, Bon Berger. Bon Berger. Misye te bliye, misye te bliye, donk, e son, alò, m pa ka di sa, son bòn nouvèl, misye ap antre nan kèlke minit la. Ebyen la. Bèl pwodiksyon, bèl pwodiksyon. Donk, si toutfwa gon ta gon on machin tou, paske ap gen anpil bagay k ap antre la, si moun gon machin nou ka prete nou pou ke nou ta al pran bagay nan konplèks Valde. Son bagay enpòtan. Jezi wo. Gen bagay, gen bagay. Mèsi anpil. Mèt anpil lontan. Men sa n ap fè, men sa n ap fè, nou va fè yon ti pale avèk moun ki ap fete jodi a nan menm dat avèk San Fwontyè. Fòk nou di mèsi avèk tout ekip radyo a, mèsi avèk Dédé Gabriel Lionel Jean. Non, Fefe poko ale, Fefe poko ale. Fòk nou di mèsi avèk Gabriel Lionel Jean, mèsi avèk Direktè Pastoré. Mezanmi, kay la chaje. Gen bagay. Oh! Direktè Plezi mwen nan kay la. Bon, gen bagay, gen bagay. Ok, rete branche, nou pral fè yon ti pale avèk moun k ap fete aswè avèk nou. Ah, mwen di nou si nou gen show isit, nou konn se jwèt. Men. E pa manti, se pa manti. En parlant du loup, on voit ça que. En parlant du loup, on voit ça que. Se vre, nou pale sa. M anonse l, e, en parlant du loup, on voit ça que. Se mwen ki anonse ke e Bon Berger e konvansyonèl. Donk, li t ap nan kay la, m fèk anonse l la, bon, m pa konn si li rive. A la seconde, e, li rive antre. Donk, nou sa deja, e li bezwen machin, donk misye rive antre la. En parlant du loup, on voit ça que. Byen pwodiksyon. Byen. Jean. E Jessica, oh, oh, Apèl sèlman ki ap fèt e fon ti debouche epi Jonas mete son sou li. Sa se, sa se Mezanmi, silvouplè, mete limyè. Mezanmi, Le Bon Berger ki ap Monte sou live la pou nou. Èske nou wè kisa ki San Fwontyè a? Monte sou live la pou nou, San Bon Berger ki ap fè bagay. Ay, bon bagay. Le Bon Berger, mezanmi, wè sa m di nou an depi talè a se yon sèl bagay. Apèl sèlman sou telefòn nan. Kat m ap bay, men nòmalman, se San Se nou k ap fè emisyon isi. Ok, nou pral tounen avèk apèl yo pou moun yo, e nou pral pale, nou pral fon ti pale avèk, ann fini avèk Philippe, Philippe Monique. Nou pral fon ti pale avèk yo, epi n ap pran Focus, apre sa nou pral pran Le Bon Berger, apre sa nou gen pou n pran Palè du Bazo. Èske Zion Shipping nan zòn nan? Èske, kiyès ki ap reprezante Zion Shipping? Mezanmi souple. Apèl sèlman ki ap monte. Èske moun sa bezwen kat? Ann fè yon lòt bagay. Alo, bonswa. Alo, bonswa. Kote w branche? Montréal. Montréal. Kòman w rele? Jos. Ou vle kat pa vre, Jos? Wi. Ou gen chans anpil. Depi w wè m pran apèl la la, m kantite apèl ki ap monte. Ba yo anpil nan men nou, Jos. Rete konekte.